M pa konnen ki kote m kapab jwenn ou, men m t ap bezwen pou nou kapab pale plis la. Ki bò? Avèk kiyès w ap pale plis la? Avè w, cheri. Théo, genlè w pa wè kiyès ki devan w la? Damichi. Madanm marye m, cheri. Oh non. Okontrè, fè yon bagay pou mwen. Fè yon bagay pou mwen. Siyen divòs lan. Ou konn yon bagay? Dènye fwa w ap repete m madanm marye w lè w ankò. Rann mwen sèvis lan. Siyen divòs la, tande. Damichi. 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 Se ke ou gen yon fi. Èske se menm bagay la n ap toujou ye? Lè w di èske se menm bagay la kòman? Tankou m gen yon fi nan kay kòmsi jan w pote ti kado pou mwen, mennen m fè shopping, achte nouvo telefòn pou mwen. Ban m di w yon bagay, si m rive nan yon nivo pou m mete yon fi nan kay, se paske fi a merite pou m mete l nan kay. E lòske ou mete yon flè nan yon kay, ou sipoze toujou ap awoze l. Ti sirèt, ti dlo, ou konnen lè nou kòmanse nan laj sa yo, n ap beze bwè ti dlo sale nou. Non, pa mwen deranje w non. Ti tèt aran sèl nou avèk ti bannann gwòs bòk nou. Ale manmi, pa fè m wont mezanmi. Bon, kòm ou fòse mwen pran l, men. Pa enkyete w manmi. Ou se yon moun beni tout bon wi. Trè trè beni. Mwen talè a m t ap di w gon plas nan kè m, bon kounye a ou pran tout kè m nèt wi. Nèt, nèt manmi. Non, ou se yon bon moun vre wi. Konprann manmi. Degaje w fè ti bouyon tèt aran sèl ou la. Tout pou mwen. Tout nèt. Bon, sa son ti sal bon, m di w pou fè ti bouyon dlo sal, pou bwè ti dlo sal, ti dlo Oh, ou son moun ki chita adwat Bondye. Men dlo a wi. Men dlo a. Kounye a la a, ou pa wont, mwen menm ki pran w pou moun, m pa t janm panse si se yon motè chen ki te anndan w non. Antanke yon gason, e ou tout tan w ap vin lakay mwen la m pran w pou yon moun serye m ap ba w chita sou mèb mwen, epi konsa w sanwont w ap maltrete pitit mwen? Bon ki jan de mons ou ye?